cœurs. Alléluia. Il dit, ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité pour avoir un amour fraternel sincère, aimez-vous ardemment les uns les autres de tout votre cœur. Amen. Amen. Si gen moun ki entelijan la ki te la maten an, kisa, ki mo ki nou retni, ki mo nou panse avè l epi l tonbe nan zòrèy nou la? Verite. Alelouya, alelouya. Frape men w pou tèt ou. A glwa a Dye. Ou mèt frape men w pou tèt ou. Fò ankouraje tèt ou. Wè, wè, chak jou m ankouraje tèt mwen menm. Amen. Fò ankouraje tèt ou. Se verite. Nou te pale, men byeneme, maten an, nan sans sa yo, pou m te di ke laverite se yon eleman enkontounab, si toutfwa yon moun dakò pou w sèvi Bondye, si w dakò fè Bondye plezi, donk fòk ou mache ladan li, en, fò w viv li, e fò moun ka temwanye, alelouya, ke ou menm ou nan verite. E jodi a, nou prale pou nou wè ke kiyès ki, aswè a, kiyès ki zanmi laverite, e pou nou ka avanse nan, vrèman, pawòl sa yo, oubyen nan predikasyon sa a, piske pa genyen posiblite pou moun poze kesyon, donk nou p ap gen tan. Nou ap avanse. Gen yon otè ki di, Les amis de la vérité ce sont ceux qui la cherchent et non ceux qui se vantent de l'avoir trouvée. Li di, moun ki zanmi verite se moun ki ap chèche verite a, men se pa moun k ap vante tèt yo oubyen k ap bay manti sou tèt yo pou di ke yo ladan l. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Donk, sa vle di verite a, e vwala, verite a se kanmenm yon moun ki ap chèche li, paske laverite se li elastik oubyen li s on imans bagay. Se tout jou, chak jou nan lavi, gen bagay ke ou pa konnen w ap chèche konnen. Men, ou konnen, bagay ou pa konnen w ap chèche konnen an, jeneralman, fòk ou gen yon moun ki te konnen l deja pou l montre w li, pa vre? Èske n pa konprann sa m di la? Fòk gen yon moun ki te konnen l deja k ap ansenye w li, e fò moun sa, lè l ap ansenye w li, li ansenye w li jan sa li dwe fèt selon verite. Ou konnen gen moun, mes bien-aimés, dèfwa pou yo pa deranje moun, pou yo fè yon moun plezi, pou yo jere yon amitye, yon relasyon, ou konn kisa yo fè? Yo bay moun nan yon manti ke yo konnen moun nan ap renmen. Yon manti ke yo konnen ki ka fè kè moun nan kontan, malerezman, pou yo jere. Men, jeneralman, relasyon sa yo toujou fini pa detwi, paske moun ou fè kè kontan, ou fè kè l kontan verite jodi, avèk mansonj jodi an, pou fè kè l kontan an, donk demen lè l vin dekouvri se manti li te ye, epi moun nan konnen kisa k verite a, li p ap fè w konfyans ankò. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Gen moun la, depi l pale, tout moun fè l konfyans. Menm si sa l ta di a pa vre, paske yo poko janm remake, yo poko janm kenbe l nan bay manti. Pa vre, frè Etienne? Men gen moun, m ba w garanti, kèlkeswa sa l di, menm si se yon verite l bay, yo doute de verite l bay la, paske yo konnen moun sa a, se moun ki renmen bay manti. Donk, èske kretyen an li ka konsa? Wi ou non? Èske kretyen an ka konsa? Wi ou non? Non, li pa ka konsa. Mentnan, ann al gade, selon Labib, kiyès ki se zanmi laverite. Yo di, une vraie amitié laisse la liberté à chacun des amis. Une vraie amitié n'a pas besoin d'une présence permanente de l'ami et ne doit pas la rechercher. Pwovèb 25 vèsè 17. Li di yon vrè amitye, li kite la libète a chak moun ke l genyen kòm zanmi yo, paske fò w dakò pou kite moun nan li degaje tout verite ki nan li menm, epi yo di ke yon vrè amitye, donk li pa bezwen yon prezans pèmanant de zanmi ke l genyen an, e li pa bezwen ap chèche, kòm ta di sa, prezans pèmanant lan. Okontrè, elle se construit dans la durée et peut supporter des moments. de séparation. Sa vle di kisa? Donk, nan pwovèb, li di ke genyen zanmi ou genyen, nou tèlman, kòm ta di sa, youn ankre nan lòt, youn rantre nan lòt, youn fè lòt konfyans pa rapò avèk transparans ke n genyen, pa rapò avèk koyerans ke n genyen. Donk, sa, zanmi sa a, li pa, ou santi ke, e vrèman, menm si se de lwen n ta ye n ap pale, donk prezans li, kòmsi li la, menm si n ta separe nan kò fizik nou, e fizik nou, e sa ta pran di tan, donk ou kite ke ènmi, zanmi an li pale. Ou konnen, gen moun ki konn ap pale avèk ou, pandan moun ap pale la, epi ou anvi pou w kanpe moun nan, wi, paske tèlman ou konnen pawòl pa gen anyen ladan l. A wi, Maswalen, ou konn pa gen anyen ladan l ki verite, men li di ke, donk, yon vrè amitye, li kite lalibète a chak moun. E libète sa a, donk, yon vrè amitye a, li pa bezwen yon prezans pèmanan de zanmi an e li pa chèche li. Donk, sa vle di ke, donk, menm de lwen, ou konnen moun sa a, li se yon moun ki veridik, yon moun ki pale verite. Donk, li difisil, mè byeneme, jan m t ap di maten an, pou de moun ki dakò viv dans le mensonge, pandan yo vle fè yo pase pou yon moun, yo vle fè yo pase pou yon bagay, e poutan ke pa gen anyen ki genyen, pa gen anyen a wè de serye nan sa y ap di la, e poutan.